Ki sijè mesaj la? Chwazi viv nan lapè. Si yon moun ap chèche lapè, se legliz li ta dwe vini. Se pa menm? Paske legliz se wayòm bon. Pou disip yo te resevwa Lesentespri, yo te oblije mete tèt yo ansanm nan chanm wot la, nan yon sèl kè, nan yon sèl panse, nan menm espri. David di nan Sòm 122, vèsè premye, Je suis dans la joie quand on me dit, allons à la maison de l'Éternel. M pa konn si w konprann sa. Ki moun k ap kontan pou l al nan yon mezon kote gen ipokrizi? Kote gen kerèl, kote gen divi, so nou kapab konprann nan ki sans David di, Je suis dans la joie. M santi m ap viv nan lajwa lè yo di m ann ale nan mezon bon. Nenpòt moun ki gen tèt chaje, traka, ki nan tribilasyon, mari w ap bat ou, pa byen viv avè w, madanm ou ap mal viv avè w, vwazinaj ap fè tenten avè w tout bon, nan travay kote w ye, ou gen anpil pwoblèm, menm nan lekòl la. Pwofesè yo, direksyon an pa konprann ou. Men lè w konnen se lè pou w vin nan mezon Bondye a, fò ta va genyen yon eksita. Pa fè ipokrizi maten an. Èske w santi w dan lapè? Èske w santi w dan lajwa? Èske moun ki chita kote w la, ou santi w ann amoni avè l? Èske gen yon moun lè w voye zye w ki nan yon lòt ban? Amèn. Li renmen sila. Kon fon koudèy moun sa w pa byen avè l. Ba frè w ak sè w kote w ye a lanmen, di lapè avè w. Di m renmen w nan Bondye. Gade l nan zye. Di fè, ann fè efò pou n sove non. Ann fè efò pou n sensè. Ann fè efò pou n kite lipokrizi. Ann nou pwomote Wayòm Bondye a. Bondye beni nou. Nan menm Sòm 2 degre yo, nan Sòm 133, David di, Voici, oh qu'il est doux, qu'il est agréable pour des frères de demeurer en. Se twa sèl ti vèsè, wi. C'est comme la rosée, non, non, nou pran dezyèm nan. C'est comme l'huile précieuse qui répandue sur la tête descend sur la barbe, sur la barbe d'Aaron, qui descend sur le bord de ses vêtements. C'est comme la rosée de l'Hermon qui descend sur les montagnes de Sion. Car c'est là que l'Éternel envoie la bénédiction, la vie pour l'éternité. Depi gen amoni, depi gen lapè, depi gen senserite, Bondye ap abite pami, Dieu est. Gen moun ki li Sòm yo ki pa byen konprann. Pa bliye David te pèsekite pa sa. Li te gen pwoblèm avèk menm pwòp pi. Èske nou la, kretyen? Men lè David nan mitan frè l ak sè yo nan Bondye, li santi li ka dòmi. Li santi li ka bay yon bèl akò. Kèk fwa menm yon bèze damou fratè. pa konn kòman pou l eksprime santiman de fratènite sa a, kontantman ki reye nan li menm nan. Epi l di, bon, m ap ekri sòm sa a. Èske nou la? Poukisa li pran lwil la, kretyen? Vèsè 2. Se paske lwil la se lwil doliv, men se te resous nasyonal de la nasyon d'Israël. Èske nou la? Nou menm lontan se te kafe, se te kakao, se te bannann, se te yanm. Se sa k te resous nasyonal nou ann Ayi, men nan tan sa a, se te bra pye bra doliv la. Se li yo pran, yo fè lwil avè l. Se avèk lwil sa a moun yo vann, yo peye lekòl pitit yo. Se lwil sa ki te konn mete rad sou, se lwil sa a ki te konn bati kay pou yo dò. Èske nou la? Lè yo dwe yon moun, lè yo bezwen achte yon bagay, se ak lajan lwil la. So chak ane, yo te konn fè fèt pou lwil la. Èske w konprann? Lè wa a parèt, li pran kòban lwil la, malgre l byen abiye, epi l vide l sou tèt li. Epi l ap koule desann nan bab li, desann sou rad ki sou li. Li pran lwil la, se paske l konnen depi l pale langaj lwil la, tout moun ap konprann sa l vle di. Paske tout moun renmen lwil la. Tout moun di lwil la. Lwil la. Li enpòtan anpil. Li senbolize lamou, lafwatènite, latolerans, lamizerikòd. Èske nou la, kretyen? Èske nou santi lwil la maten an? Èske nou pa nan ipokrizi maten an? Èske nou renmen Bondye tout bon? Tout moun ki vini byen ta, se espre w fè, se yon woutin ke w fè pou w vin nan tanp lan, ou pa konn valè lwil la. Ou pa konn valè frè w ak sè w ki chita bò kote w la. Ki sijè mesaj la? Chwazi viv nan lapè. Vèsè 3, li di, C'est comme la rosée de l'air qui descend sur les montagnes de Si. Ou wè l di la rosée de l'air? Èske w la, kretyen? Epi di, des montagnes ou les montagnes de Si. La, Lèmon se te yon gwo mon ki tout pye bwa ladan te vèt. Li te gen bon van. Èske nou la, kretyen? Men montay Siyon yo, se yon pakèt ti montay ki te bare pa la montagne de l'air. Moun yo, lè yo cho, yo te oblije konn monte nan mòn nan pou y al pran. Èske nou la, kretyen? Men lè van an soti nan montagne de l'Hermon, li voye frechè sur les montagnes de Si. Moun ki nan Siyon pa ta bezwen monte nan montagne de l'Hermon ankò, paske y ap jwi menm van an, menm frechè a. Èske nou la? Èske nou santi nou beni ansanm maten an? Si nou beni ansanm, nou yonn renmen lòt. Bondye di l ap abite nan mitan nou. Bondye pa abite kote gen kerèl, kote gen lipokri. Gen moun ki pito viv ak moun ipokrit ke viv avèk yon moun ki ka. Èske w la? Moun ki ipokrit, Se menm kote l ap anbrase w la, ba w akolad la, se la tou. Non sèlman si mechan, ou ka pran maladi nan man li, sirnatirèl, zonbi. Men pandan l ap anbrase w la tou, anvan l vin anbrase w, li te gentan pwanyade w nan do avèk yon bann moun. Epi se moun ki chita le. Chwazi viv dan lapè. Bondye di si n ap pote yon ofrann ba li, pandan n ap pote ofrann nan, nou sonje gon moun ki te fè nou yon bagay. Èske w tande? M pa konn si w pran langaj la byen. Nou sonje gon moun ki te fè nou yon bagay. Se pa nou k fè moun nan non. Bondye di pap resevwa ofrann nan pa avan nou depoze l atè pou n al fè lapè ak moun ke nou pa byen avè l la. Èske w la? Gen kretyen legliz ki di toutan 10.000 tè pa tonbe sou lestomak li, li pap padone w. Gen kretyen w pa bezwen fè l an, se li ki fon montaj. Li fè yon sòt de konplo pou rann moun rayi w, pou rale w de. Gen kretyen ki egoyis, li pa renmen wè lè yon sè konn chante pase l. Gen pastè ki pa renmen lè yon pastè konn preche pa. Gen dyak ki pa alèz lè yon lòt dyak ka priye pa. Epoutan nou tout n ap travay pou menm menm Bib la, menm chan desperans lan, menm vizyon an pou n al nan syèl, pou n al viv ak Bondye. Men nou pa dakò pou nou viv dan lapè anndan legliz Bondye. Jezi te voye disip li yo pou yo t al preche levanjil, epi li di yo, Nan chak vil n a gen pou n antre, chèche pou n wè si n a jwenn yon moun ki diy pou resevwa nou. Lè n jwenn moun sa a, nou va di l, Lapè a. Èske w la? Fè travay nou, rete la jis nou fini. Epi nou va retou. Men si yo pa resevwa nou, souke pousyè pye nou. Èske w la? Souke pousyè pye nou. Lapousyè ke nou nan ranmase atè a, kote nou t ale a, li va rann temwayaj ke nou te vin la. Men yo pa resevwa nou. Poukisa Jezi te di sa kretyen? Se paske olye pou n rete yon kote yo tolere nou, pito n jwenn yon kote ki apresye nou. An nou di sa ankò. Jezi te vle fè w konnen, olye pou n rete yon kote yo tolere nou, Chèche yon kote ki apresye nou. Gen anpil moun ki mache nan anpil legliz, yo pa ba yo valè, yo pa apresye yo, yo pa wè yo sanble moun. Legliz wi m ap pale w anndan li. Men pou yon rezon pou yon lòt, yo pa jwenn anyen. Yo pa ka ofri sèvis yo, yo pa p resevwa yo, men yo rete kan. M gon yon ti bagay m toujou di, legliz se pou bon, legliz pa pou pèsòn moun. An nou tout di sa, legliz se pou Bondye. Legliz pa pou pèsòn moun. E Bondye se papa nou tout. Di ansanm avè m ankò. Nan pitit Bondye yo, gen ki bon, gen ki pa bon. Gen k pwostitye, Gen k vòlè, gen k pastè, gen ki doktè, gen ki gangstè. Men tout se pitit bon. Kay sa a se pou bon. Tout pitit Bondye. Yo pa pale, w ap preche avè m wi. Kay sa a se pou Bondye. Tout pitit Bondye gen dwa vin la. San youn, san lòt, pa fè move jan. Paske nou tout gen dwa, pliske nou se pitit yon sèl papa. C'est la raison d'être de cette expression. Bienvenue au pays. Se pa moun ki pur sèlman ki pou vin le. Men tout moun ki santi bezwen ti bagay nan men papa. Èske w la? Li malad, li bezwen papa voye l nan do. Li pa gen rad, li ta renmen papa ba l kòb pou l achte. Li grangou, li ta renmen papa a ba l man, li vin lakay papa. Èske nou la, kretyen? Gen moun ki pote, men gen moun ki vin chè. Èske nou la, kretyen? An nou di béni soit l'Éternel. Mèsi Bondye. Lè tout pitit yo chita sou tab la, y ap manje, yonn pa dwe wè lòt kòm bòkò, kòm pwostitiye, kòm vòlè, kòm pastè, kòm enjenyè, men nou tout se frè e. Èske nou la, kretyen? E Bondye kontan lè tout pitit li ap vini lakay li. Gen anpil moun ki pa vle vin legliz se paske kretyen preche levanjil la yon lòt, yo ba yo move jan, sa w vin fè? Ou pa wè jan w sal? Ou pa konn se pwostitye w ye? Ou pa konn la se pou pastè? Se pou madan pastè? Si w panse konsa w nan inyo. Tout moun gen dwa la. Bienvenue aux pécheurs vle di pa tann se lè w kite boutèy klèren an pou vin le. Se yon sèl moun ki ka retire boutèy tafya a nan men w, se la parole de. Ou nan pwostitisyon, ou ta renmen kite pwostitisyon, ou pa gen posiblite, vin woule nan pye le Senyè. Menm jan Àn t al woule nan tanp lan devan pwofèt la. Pwofèt la te ensilte l, li te fè pwofèt la konnen, pa pran sèvant Bondye a pou yon fanm konsa kon. Se nanm mwen vin repann bay Bon. Pa vin pran pòz ou la se moun de byen w ye. Si w imilye w Bondye va ale. Labib di se pou nou akeyi moun ki fèb dan la. Nou pa vin la pou chèche sove ou resevwa ceux qui étaient déjà sauvés. Men Bondye voye nou pou n chèche sove ceux qui étaient perdus. Twòp moun ap repouse moun anndan li. Frè pastè nou yo ki la, mete nou alèz nan tanp bon. Nou se doktè. Bondye mete l avèk on sond. Li ban nou boutèy medika. Gen moun se enfeksyon, gen moun se feblès. Gen moun se pwoblèm pwostat. L ap pipi sou li. Bondye mete w la, se pa pou moun ki gaya yo, men se pou moun k ap chèche sove nanm yo, moun k ap chèche reparasyon, moun k ap chèche redanmsyon, moun k ap chèche yon dezyèm chans. Nou fè legliz la alan. Poukisa n ap goumen antre nou konsa? Ki moun de byen k ap kontan pou vin nan yon legliz kote se zigzag, se konpeti, je ne suis pas votre camarade? Ki moun ki deja atriste epi pou l vin yon kote l konnen y ap atriste l plis, y ap diskrimine l? Se dyèl, se kerèl, se animozite. Poukisa nou pa chwazi pou nou viv dans la, dans la, an nou chwazi, an nou di sa, an nou chwazi viv dans la paix. Nou komèt twòp erè. Nou pa janm a aprann. M santi la nesesite pou m ba w ti temwayaj tou kout sa a. Sa Bondye sere pou ou, lavalas pa pote la. Sa Bondye sere pou ou, lavalas pa pote la. La pierre qu'on rejetait par ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle. Ou menm y ap imilye a, petèt se ou Bondye pi konnen nan sal la. Kontinye imilye w nan pye Lese. Te genyen yon avyatè, lè Maglwa te fin fè ti ayewopò sa a, se manman m ki t ap di m sa. Poko te gen twòp Ayisyen ki konn pilote a. Epi avyatè a desann, chak lè l vini, li gon dam li byen avè l, ki ka manman l, men dam nan gen yon ti demwazèl ki te vin kot manman an, epi m pa konn se manman k kare l avè l oubyen si se wè li wè l li rè. Kounye a, misye te gon randevou pou ale tèl lè lakay moun yo. Èske w ap tande m? Men piske ti dam li renmen an konnen l ap vini, pran moun woze zong li, fè tèt li, achte rad ki koute chè, w konprann sa m vle di w? Epi chita nan salon se l ap fè zong. Elle se croit quelqu'un. Ògèy anva, paske li jwenn avèk yon nèg ki avya. Men te gen yon ti dam ki te lakay la, ki t ap sèvi moun yo, swa bòn, swa ti fanm, li menm li an negli, men li gen anpil imili, tout repa yo se li k prepa. Èske nou la, kretyen? Depi l ap pase, eskize m, plwaye wòb li avèk yon tandrès pou l pa, men lòt la li menm se. Bèl flè san zo. Kite m tou di nou bèl ti medam ki la yo, bote nou se atitid nou. Kisa m di la? Bote nou se atitid nou. Se pa paske w wè w bèl, ou gon ti koulè, ou fè yon ti klas pou w ap fè enterè. Chache viv dan la. Yon nonm k ap chèche yon fanm pou l marye, li p ap pran yon ti dam tiliti ki p ap di moun bon. Si se yon vagabon li ye, li pa abitye a moun, l ap pran w pou bote, pou bèl ja. Men si se yon timoun de fanmi, l ap chwazi w apati datitid ou. Èske w la, pastè? Nou fè twòp enteresant kèk fwa. Bote w se lè w jwenn yon moun ki pi gran pase w, ou salye l. Ou jwenn yon vwazinaj, ou salye l. Ou yon moun ap pote yon bagay ki lou, di ban m ede w. Se pa fè enteresan. M gon ti dam bò kote m nan, madanm mwen konnen l, depi l vin nan katye a. Li vin chaje telefòn, se yon jou m di, pitit mwen kòman w ye? Epi m di konsa, gen lè w panse file m ap file w. M di m pa bezwen w pou fanm non. M di m twouve w byen maledve. M ka papa w, m salye w, ou pa reponn. Tout moun ki abitye avè m, se konnen se konsa. M ap ba w afeksyon, men pa fè maledve a. Ni m p ap vire san m pa di anyen. M ap fè w kite malè. Sa w gen lè w fè enteresant la? M konn joure tou, m di w sa. Se pou pran konsyans de ki moun ou ye. Ou ka bèl vre, w ap dòmi sou katon. Ou ka bèl vre, w ap dòmi sou yon moso lenn. M gen pitit. Ki sè gen youn ki ka di papi? M bezwen yon bon timoun wi pou m marye. M gen dwa pa jwenn li legliz la, m pran l nan katye a. Èske w la? Men m pa pral pran w pou ti grimas, ti roukou w ap pase nan figi w la. M pa pral pran w paske w ap fè ti enteresan, lonje cheve, fè grimas, bouse je w, tankou se blan w ye, w ap voye cheve dèyè, ou pa blan. Ayisyèn se bèl bagay. Se politisyen ki gate peyi Dayiti. Menm si yon moun ale, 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 ou fè 38 an deyò, 40 an, lè w vin Ayiti ou santi w alèz. Se sa wi David te di la. Non seulement je suis dans la joie quand on me dit allons à la maison de l'Éternel, men l di voici oh qu'il est doux, qu'il est agréable pour des frères de demeurer ensemble. M ap di ti medam k ap fè grimas yo, m pa konnen w, sispann fè grimas. Salye moun. Menm si w wè l ap pouse bourèt, menm si w wè l ap travay dèyè machin, se sikonstans de la, li gen santiman tankou ou, li gen pitit tankou ou, se travay l ap travay pou l okipe pitit ak madanm li. Ou menm w ap fè enteresan sa kon ti voryen, ou rete se ou k ap mete kat nan telefòn li. Yo mèt pale nou, nou pa tan. Oh, Bianca la. Fon ti kanpe Bianca. Wou! An nou bat bravo pou li. Bondye pitit mwen mèt chita, li soti anba yon terib operasyon. M voye madanm mwen al wè l, mwen m pa al wè l paske lè yo montre m boul yo retire nan lestomak li a, m santi m pa gen kè pou m wè sa. Èske nou la kretyen? Si m te kapab bay jenès la baton maten an, m ta ba l baton an. Men mo m di m kontan. Bouretye a apresye l. Moun ou wè k ap pote bak sirèt la apre. Moun ou wè k ap fè manje nan lari a apre. Se moun ki gen sousi. Se moun k ap travay pou l okipe madanm l ak pi. Li pa vle al vòlè. Li pa vle al boule kawotchou. Li pa vle al kraze maga. Fanm ou wè k ap fè sa a, eskize m wi moun anm yo, padone m wi, se paske li pa vle fè bouzen. Èske nou pa konprann? L ap fè kòb li avèk diyi. Lè l mete yon wòb sou li, yon sandal nan pye l, menm si se dezyèm men, se avèk lafyè. Nou menm se, e pa nou menm non, pa gen moun konsa isi a. Men kòm m te prepare mesaj la, m tou di nou menm se kò nou n ap vann pou tele. Nou pa vle etidye, n ap vann kò nou pou nou pran pwomosyon le eti. Yon dam, li pa vin ankò, li di m sa agwonòm li ye. M ap ekri l an kreyòl, li menm chita ap voye fransè ban m. Devan Bondye kote m chita a, pa gon mo nan fransè a k bon. E l di m sa gwo, devan Bondye m nan tanp mwen, mwen m ap pale kreyòl avèk li, an pa te konnen mwen menm m pase plis tan nan lavi m nan peyi anglofòn. Sa vle di fransè m fèb. Se pa vre? Parce que j'ai perdu la pratique de m'exprimer en français. Oubyen j'ai perdu la pratique de français. Men pa sajès Bondye fè m te ka di de ti mo epi chita mete tout sa m di l. Monchè m kenbe l, m korije l, m korije l. M pa janm, menm si l agwonòm, l agwonòm pou tèt li a fanmiy mwen, mwen li pa agwonòm pou mwen. Ou pa konprann? Paske m pa konn kote l pase pou l pran diplòm agwonòm. An nou di amèn. Chwazi viv nan lapè. Tout moun, chwazi viv nan lapè. Poukisa Jezi te di disip yo, nan nenpòt vil n ale, chèche pou n wè si nou ka jwenn yon moun ki diy? Èske w la? Ann avan non, Labib ekri senbo, pwofe, e parabò. Diy la pa vle di diy. Moun ki rese, moun ki respè, moun ki konprann ou. Pa ka chita ap mache nan yon legliz pou yo pa resevwa w. Nou pa dwe pèdi tan ak moun ki pa renmen nou. Se sa Jezi di la a. Moun ki pa bezwen sèvis nan men nou. Moun ki pa ofri nou respè. Moun ki pa vle aksepte nou kòm moun. Piga n rete kote moun k ap imilye nou. Se konnen w pa konnen. Ou konn legliz ann Ayiti? Si gen yon grenn m pa konnen l, petèt ou konnen l. Ou te mèt ap chante nan koral, w ap bale legliz la, w ap fè adorasyon. Malgre yo pa t janm ofri w anyen, yo pa t janm konn kòman w viv. Ti wòb ki sou ou gen menm 3 mwa w ap vin avè l legliz, pa gen pèsonn moun ki wè sa. Ti sandal la, pa gen madan pastè, dam misyonè ki wè bagay kon. Ou sot andeyò vin lavil, yo pa menm bezwen konnen kòman w manje, kòman ou bwè. Sèlman y ap fè pwogram legliz la pou ou. Lè w pa vini, yo egzò, yo sanksyon. Gen defwa se yon savon w pa gen pou la. Gen defwa se sandal la w bouke tache avèk zè. Èske nou la? Se sitiyasyon ki fè a, ou vin rive yon moman ou pa kapab an, men rezon ki fè w pran yon vant san w pa ma, tout moun pa t wè kòman w t ap viv men jodi a yo wè w, yo wè vant lan, yo wè w se yon danje pou lòt jèn yo, yo ekskli w nan koral la, ou pa gen dwa manyen mikwofòn nan, se dèyè a pou w al chita. Lè w vini, yo pa ba w chans pou pran mikwofòn nan pou fè yon son, pase w a kontamine mikwofòn nan. Se tankou moun tankou w. Peche w la twò gwo pou gras Bondye. Men Labib di nou la nan vèsè 20 an, Women 5 la, Où le péché a abondé, la grâce a surabond. M gon moun legliz la ki te vin la, li pa la maten an, tout moun konnen, m te ka menm di si l la paske li te pran mikwofòn nan, m te di l. Depi kote l ansent lan, nan legliz Batis Redford, se li ki te di, e pa mwen ki di l. L al di pastè a, san moun poko kon, men yon malè ki ri, li fè pitit la, pye pitit la ap tire, yo pa janm vle prezante l otan pou, men gon moun k al pale yo de pastè Olanjeri, vini, vini la m prezante pitit la otan tankou se nan fanmi. Se pa yon sèl non. Anpil. Mwen menm depi yon timoun vin la m pa bezwen konnen se nan pwostitisyon w fè l depi w vin avè l m ap prezante l o si w kritike m se pou w al kritike je paske Jezi te di kite timoun yo vin pa anpe timoun nan pa konn sa manman l te fè sa papa l te Gade, lè w fè sa, ou fè timoun nan mennen l nan Sen Jak Majè. Ou fè l mennen l nan Gran Sentàn. Ou fè mennen l al benyen l avèk friksyon. Jezi mèt legliz la, li di, je ne mettrai pas dehors celui qui vient à moi. Men ou menm k ap sèvi avèk Kris, ou di an verite, timoun sa p ap janm prezante o tanp si se pou mwen menm. Kote w jwenn vèsè ki ba w otorite sa a? M pa konn, ou gen dwa pa dakò avè m, men sèl bagay, leve kanpe di, men daprè tèl vèsè, ou pa gen dwa prezante timoun sa a o. Ou pa konnen gen moun depi tou piti, ti tinedjè, demwazèl, l ap bat pou l batize. Li mouri, gen nan yo cheve yo blanch, yo pa, legliz pa janm ba yo chans pou batize yo non. Paske legliz se moun ki pur yo bati. Men Jezi pa di sa non. Kote pi gwo batèm nan te fèt, le jour de la Pentecôte, kote legliz la te kòmanse, se 3000 lam wi. 3000 gason, fanm ak timoun pa konte non. Yo batize yo la. Kilè? Kilè? Di m kilè non Pyè ta te gentan voye espyon, fezè, al nan katye al mande kòman moun ap viv? Kilè Pyè te gentan mande moun pou vin temwaye pou? Se konsa legliz de Jezi Kris kòmanse wi. Kote nou jwenn levanjil sa n ap pre? Epi nou rayi moun k ap preche vrè levanjil. C'est la bonne nouvelle du salut. Levanjil se lanmou. Levanjil se la konpasyon. Levanjil se la mizerikòd. E sa fè nou pa gen, nou pa pale de komite isit la. E depi moun yo komite, tèt yo gwo. Depi yo fin mete yo ajenou, yo priye pou yo mete yo nan komite, epi yo leve kanpe, y ap gade kiyès yo pral jije a. Isi a nou gen komi, nou gen fan, lè w gon pwoblèm nou chita avè w an fan, n ale pou kont nou avan ak madanm mwen, apre m chwazi kèk lòt frè m konnen gen matiri, nou pa vin jije w men nou vin konseye, nou vin chèche konnen kisa k fè w fè. Avèk yon souri o. Èske w la? Pechè pa dwe jije pechè. Pechè pa dwe ba pechè sanksyon. Nou tèlman sanwont depi yo pa jije nou, nou pa santi nou byen. Bon bann nan yo pa prezante pitit yo tanp. Kan nou fin prezante yo tanp, y al jwenn moun ki te ki t ap imilye yo, ki pa ba yo valè a. A w mèt tounen, yo p ap janm ba w mikwofòn nan. M se pechè. Ou se pechè. Ka Labib di tou son pe. Si tou son peche. M se pechè, kòman pou pechè fè ap jije m? Si w kwè m manti, gen yon bann vèsè m ap ba w sèl, w a gade nan Women 2, vèsè 1 e 2. M pa pral li pou ou non. Pa bliye non, Women, si w vle konprann mwen pi byen, w a gade nan Women 2, vèsè 1 e, w a wè kiyès ki ba w dwa pou jije moun. Èske se benediksyon w ap chèche oubyen maledi? Gon bann vèsè mwen m ba w yon grenn pase sa pa t nan men. Kounye a, m t ap pale w de moun k ap sèvi legliz, ki fèt anndan legliz la, ki grandi anndan legliz la. Paske l frape pye l, legliz la monte sou tèt yo, pile l, y ap antere l. Lemonn la bon chans, avoka bon chans, jij la bon chans, dwayen an bon chans. Tribinal la bon chans, men kretyen legliz pap bon chans. Fò nou antere levanjil sa, paske nou koz anpil moun pa vle wè legliz ak je. E yo pale mal nou anpil tou, yo di kretyen legliz landjèz, kretyen legliz jijmantal, kretyen legliz renmen kondane moun. Pa gen vèsè ki ba w okenn dwa pou fè bagay konsa. Amèn an. Amèn an. Lè moun yo vin lakay mwen, anpil fwa se dam yo, paske gason ayisyen ensansib. Yo renmen kò fanm, men lè fanm nan ansent, yo prese pou yo di vit la pa bi. Se kounye a yo wè w pa ka kadre yo. E sa ki di pitit la, li resi fè w favè i siyen batistè a, men ou degaje w, kite lekòl, travay lakay moun, vann pistach, pwonmennen chabon, okipe pitit w la. Paske li te sèlman la pou l lage pitit la nan vant a w. E sa k fè m di w, chèche konnen ki gason k ap pale avè w. Pa renmen ak fanm pou bèl, pa renmen ak gason pou bo. Men renmen avè yo pou kali. Yon nonm k ap travay di, menm si se nan depo l ap leve siman, li merite anpil re. An verite, tankou pou yon filozòf voryen ki pa itil tèt l anyen, ke se, m ta di w se ou l ta pral itil pito pou yon nèg k ap leve siman. Pase li l ap ba w man, l ap peye lekòl la pou ou, pa gen sòme. Amèn. Kerèl se yon bagay ki atriste Sentespri Bondye. Yon legliz ki gen kerèl, yon mezon ki gen woy woy, ki gen dyèl tout tan, Sentespri Bondye atri, li pa kapab manifè. Depi a lapè pati kite kay la, Lespri Bondye tou pati dèyè l. Kisa m di la? Lespri Bondye gentan a, si w vle viv pa Lespri, se pou w mache selon le, yon chante ki di, Lè Lespri de Dye habite en moi, je chante comme David. Lè Lespri Bondye abite nan mwen, mwen chante kòm David. Mwen chante, mwen chante, mwen chante tankou David. Mwen chante, mwen chante, mwen chante, mwen chante kòm David. Ki kote m te di lekti a? Apot Jan montre nou valè viv nan limyè, viv nan lapè. Nan 1 Jan premye vèsè 7, li di, si nous marchons dans la lumière, pa di la lumière, di lapè. Si nous marchons dans la paix, comme il est lui-même dans la paix, nous sommes mutuellement, sa vle di ansanm, together, en communion. Et le sang de Jésus-Christ, son Fils, nous purifie de tout péché. Èske w tande ekriti a? Si n ap viv ansanm la a, yonn frè avèk lòt, yonn ap bay lòt lanmen, yonn ap anbrase lòt, yonn ap pote yon ti sirèt pou lòt, se pa sirèt chanèl non. La nou pap pale de la chanalité, nou pap pale de la chè, n ap pale de lamou, viv an amou, viv nan linyon, viv nan la fratènite. Si kretyen yo fè efò pou yonn renmen lòt, yonn chèche konprann lòt, se sa k ap fè w anvi vin le, w ap wè tout reyinyon priyè chaje ak, tout jèn chaje ak, tout lekòl di dimanch chaje ak, tout sèvis dadorasyon chaje ak. Poukisa? Paske yonn anvi wè. Amen. D'une part, nous devons être en communion les uns avec les autres. Paul écrit selon 2 Corinthiens chapitre 13, verset 11. Soyez dans la joie, vivez en paix, et le Dieu d'amour sera avec vous. Amen. Parce que notre Dieu, c'est la source d'affection. Si yon moun bezwen afeksyon, se pou rete kot Bondye, ou pa fouti pa kontaminé. C'est le Dieu de bienveillance, d'amour et de charité. Il est l'auteur et le promoteur de la paix. Èske amen? Jezi se tout bagay pou lapè, lajwa, lavi. Lè m santi m tris, se li m chache. Si l pa te la, sa mwen ta fè? Lè m santi m tris, li fè mwen gay, paske li re. Èske nou la? Di béni soit l'Éternel! Oh, gen moun ki pa di wi. Di béni soit l'Éternel! Gloire à Jésus! Merci Seigneur! Vive l'évangile! Vive l'amour! Vive la fraternité! Mesaj la prèske fini. Lè l fini, m ta renmen nou yonn anbrase lòt. Ann nou fè sa kounye a. Nou leve kanpe. Ann nou yonn anbrase lòt. Di m renmen w. Fè sa, ou pa bezwen pè deplase. Jodi a, n ap pataje lanmou. N ap pataje lajwa. N ap pataje lapè. Gon sè devan wi, pastè. Pastè Nixon, m pa wè moun anbrase l, al anbrase l pou mwen. Sè sa k chita devan an, anbrase l pou mwen. Fè yon bèl ti bo pou li pou mwen. Amen. Di m renmen w. M renmen w. Priye pou mwen. M ap priye pou ou. Pou nou kite ipokrit. Pou nou kite trèt. Pou nou kite pwanyade lòt nan do. Tout moun di nan do. Nan do. Ban m maksimòm 10 minit, m ap fini pou ou. Daprè Pòl, si n chwazi viv nan lapè, nan plas lagè, Bondye ap toujou avèk nou. Abraram te deside fè lapè avèk neve l, Lò. Kiyès ki pi gran? Abraram? Kiyès ki te vrèman lwen de Dye, ki te chwazi pa Dye? Abraram. Bondye te di Abraram, m va fè de ou yon gran na. Nou priye, nou di Père d'Abraham, Dieu de Jacques. Se li k ban nou Izrayèl, se li k ban nou legliz. Èske w la, kretyen? Papa Lò mouri, ti frè Abraram ke te rele Aran. Lè m di Aran, m vle di Aranson. Pito m di an anglè, Haran. Èske w la? Kiyès moun ki pran Lò mete anba vant li pou li edike l, fòme Abraram? Men vin gen sechrès an Kana. Abraram pran Lò, li ale an Ejip. Paske la, tè a te vin pi fre, yo te ka elve bèt yo pi. Men anpil bèje te kite zòn nan tou, y ale nan lòt zòn avwazinan. Vwala ke anvan yo panse ap retounen an Kanaan, bèt yo vin ap peple, vin manke pati. Èske nou la, kretyen? Lò chwazi fè dyèl avèk tonton li, bliye tou sa tonton an te fè pou. Plen moun engra k chita la. Gen moun la, yon gason fin pran man, li mete l kanpe, li kite l. Pase jwenn yon lòt. Gen gason tou, yon fanm fin pran l, l okipe l ak yon ti sèl rad la, li ba l manje lè l pa t ap travay, fanm nan pran kredi pou li, li fè sesi bèl, ka fè l vin bon, li wè yon lòt fanm. So, lè w fè bagay pou moun, pa espere. Petèt moun nan premye jou a ka di w si l vle, paske li pa di mèsi. Men pinga w panse l ap pral montre w apresyasyon, rekone. Lè yon moun fin fè pou ou, ou pa sipoze pale mal li. Gon pastè wi, m te vin avè l la, premye pastè m t ap òdone nan legliz sa a. M pran pastè, li poko te anyen, lè m di anyen an, li poko te anyen legliz di. M fè tou sa m konnen. Mwen k monte fè kò di dimanch, mwen k monte l preche, ba l kòb pou l al aprann teyoloji, lè m fin konsakre l pou pa. Men m te vin ak yon pastè, nou t ap pale, pastè a te soti Laskawobas, men l al Ozetazini, lakay mwen a madanm li, li te. Epi, e pa mwen ki te mete pawòl nan bouch li, di pastè a, ou wè pastè sa a, nenpòt moun k ap pale mal ou avè l, se pou di moun nan malgre jan l pa bon an, se li ki fè m sa m ye a. Èske w la, kretyen? Genlè e pa tout moun ki konprann sa m di a. Lè yon moun fin fè yon bagay pou ou, ou pa sipoze wè feblès. Nou tout gen fe. Ou pa ka peye l bak, li pa frè w, menm si se frè w, pa pa okipe pitit. Gen manman ki jete pitit. Men lè w jwenn yon moun fè yon bagay pou ou, li mete w kanpe sou pye l, li ba w yon ti kote pou dòmi, ou fè ennan, dezan, twazan, katran, senkan, sizan, w manje manje moun yo, itilize dlo yo, savon yo, kabann yo, tout bagay, epi kon w pran elan, ou gentan wè moun sa a. Ou sonje tout move jan l te konn fè avè w. Men si se pa li, se nan labou, nan fatra, sou pewon w t ap dòmi. Gen moun konsa nan sal la wi. M gon sè m, li mouri, m renmen l an. Paske manman m te rete Karenaj, m te vin rete nan ri 20. Gon grand sè m ki te mete m deyò. Manman m te kenbe men m, li mennen m nan Lafosèt. Bay sè m nan, sè m nan te gen senk timoun nan yon ti chanm kay, yon ti kabann fè yo te konnen lontan yo. Li gen mari, nou senk, mwen m vin fè sis, nou tout kouche, li foure katon sak anba kabann nan, tèt nou deyò, tout kò nou anba ka. Lè lapli ap tonbe, dlo pa ase anba vant nou. Men li te ka di manman m ou pa wè m pa gen kote pou m resevwa l. Men li te wè m kòm frè l, yon frè m, yon sè m kote pa. Jess fè yon ti kanpe non. Se manman James. Fè yon ti kanpe. Amen. Se manman misye ki te fè sa pou mwen. Èske nou la? Lè Abraram wè bèt, moun k ap pran swen bèt li yo toujou nan pwoblèm avèk moun k ap pran swen bèt Lo yo, e Lo trè awogan, li di Lo, nou pa bezwen goumen. Li di konsa, ou mèt chwazi nenpòt kote ki fè w plè, si w pran agoch, m a pran a, si w pran adwat, m a pran a. Fè lapè avèk frè ak sè anndan l. Sispann chèche dwa w. Depi w nan chèche dwa w, lòt la ap chèche dwa l, w ap imilye l paske l pa gen dwa, nou p ap ka viv nan la. Amèn a. N ap fini la. Lè se fòs lachè, vye lanbisyon, entimidasyon w ap itilize, k ap gouvène lavi w anndan legliz la, w ap goumen avèk moun pou pozisyon. Ou pa kite se Bondye k chwazi w, w ap chwazi tèt ou. Pa gen lakesyon m te la avan. Labib di premye va vin dè, dènye va vin pre. Si w pa vle dènye, ou vle rete premye, Efforcez-vous, efforcez-vous d'entrer par la porte. Eseye pou sèvi bon. Montre w zele. Montre w renmen bon. Montre w renmen lè. Lè yo ba w fè yon travay legliz, pa wè lajan. Pa wè w travay twòp. Legliz la se pou nou tout, li pa pou pèsòn moun. Yon moso papye atè a dwe konsène nou tout. Yon chèz ki kraze dwe konsène nou tout. Yon kote k ap koule dwe konsène nou tout. Pa vin kwaze bra w lè w vin fè legetè. Pran pòz ou vin adore, men pòch ou pa ladan, obeyisans ou pa ladan, imilite ou pa ladan. Desann ou pou Bondye leve w. Men lè n ap viv nan yon lyen damou fratènèl, d'affection les uns pour les autres, Senyè a pwomèt pou li kapab toujou avèk nou. Konsèy mwen pou nou maten an, se chwazi viv dans la paix. Ke Bondye beni nou.